Aktyèlman la nou nan Chalè Barbershop e nou avèk yon gwo kwafè. Zapata, sa k ap fèt Gran Pòs? Ah, ou konnen, anfòm wi mèt la. Trankil? Wi. Donk ou travay isi a nan Chalè Barbershop? Wi. Anfèt, depi konbyen tan ou la? M gen 4 an la. 4 an ou la? Wi. Enben, bon, m wè w parèt trè jèn, m panse w poko gen 20 tan, hein. Donk depi kilè ou kòmanse koupe cheve? M ap koupe cheve depi piti. Depi piti? Wi. Kiyès ki te montre w koupe cheve? Yon kouzen m ki te montre m. Yon kouzen w? Wi. Ok. Donk, ou sonje ki premye djòb ou te fè? Wi, m sonje sa. M te fè 3 cheve pou 10 dola. Ayayay, ki kote sa? Gran Savann. Gran Savann? Wi. Anfèt, m tande anpil moun ap pale de ou nan Fondènèg. Ou se yon gwo bòs. Bon, m ap di m se yon gwo bòs paske pou respè m jwenn ki fè m di sa. Ok, ok. Anfèt, kisa k fè w diferan de lòt bòs yo? Bon, pa rapò de travay mwen bay yo. Ok. Ok. Donk, ou twouve ou koupe cheve pi byen. Bon, m p ap di pi byen. Ou pran san w pou koupe cheve yo. M p ap di pi byen non. Ou p ap di pi byen. Non. Paske gen anpil bòs ki fò tou. Gen anpil bòs ki fò. Kòman w te kapab konpare tèt ou? Ou se premye, dezyèm, twazyèm bòs ki gen nan Fondènèg? Bon, m p ap di m premye non, men m pami sa k fò yo. Ou pami sa k fò yo? Wi. Trè byen, trè byen. Ki bò w te konn travay avan sa? M pase 3 kwafè deja. Premye kwafè m pase l Pòtoprens. Ok. Dezyèm kwafè m pase l Gran Savann. Ok. Twazyèm kwafè m pase l nan Bondo a. Nan Bondo. Epi sa se dènye kwafè w? Bon, m p ap di dènye. Ok. Sa ka rive sa pa mache, epi m al nan yon lòt. Ki jan de koup ou bay moun? Koup, bon, m bay plizyè koup. Sa moun nan mande m, m ba li. Donk, anfèt, ou konn fè cheve, m konnen w trè fò. Ou bay bon dizay. Wi. Ou bay bon dizay. Epi fò n di moun yo sa tou wi. Pa bliye veye lekòl ki sou beton an, Love Style Institute. Love Style Institute. Pa gen manti nan sa. Gen anpil dyaspora lè yo desann nan peyi Dayiti, espesyalman Fondènèg, yo ta renmen vini nan yon kwafè kote y ap jwenn bon sèvis, ou konprann. Donk ou ka bay nimewo telefòn ou pou moun ki ta renmen gen kontak ou. Bon, nimewo a se 36 64 52 23. Repete sa pou nou. 36 64 52 23. E non pa w se? Zapata all day. Zapata? All day. All day. Yeah. Sa vle di chak jou ou toujou la. Wi, chak jou. M pa konn si w gen yon dènye mo pou w di a tout kliyan w yo k ap gade w la. Bon, m ap di tout kliyan yo, anpil respè pou nou, paske nou fè m fè kòb, e tout sa k poko ka vini yo, m ap swete yo byenveni a Chalè Barbershop. Chalè Barbershop, bon bagay. Rèd, rèd. Donk non pa w se Zapata. All day. E nimewo a se? 36 64 52 23. M panse anpil kliyan pral anvayi w la. Alèz. Pa gen pwoblèm nèg pa m. Yeah. Alright, trankil. Respè. Ok, kounye a la nou avèk mesye Yvandré ki se yon natiris. Anfèt, kisa sa vle di yon natiris? Yon natiris se yon moun k ap chache fèy nan bwa. Ok, yon moman. Pou ede moun jwenn solisyon. Moun k ap chache fèy nan bwa? Wè, si yo malad. Alò, se rasin fèy sa yo, granmoun lontan yo te konn bouyi deja. Nou menm nou pran rasin yo, nou mete yo nan boutèy. Ok. Moun nan met alkòl ladan l, se kòmsi rasin nan li vin bouyi. Ok. Si moun nan gen enfeksyon, li gen pwoblèm respiratwa, li gen vant fè mal, li gen pyè nèg, gen kis. Kòm lontan pa t konn gen afè de pyè nèg, kis, men kounye a vin genyen l, ou oblije chache mwayen pou ka fè kibò pou fonn jan de maladi sa yo. Ok. Ebyen, ou oblije fè boutèy pou si moun nan gen fredi, si moun nan manke dyanm, bon, si se yon gason li ye. Alò, boutèy la itil ni fanm ni gason. Si fanm nan gen fredite, l ap trete l. Si nèg la frèt kòm gason tou, l ap trete l. Ok, depi kilè w ap fè travay sa? Sa fè 15 an. 15 an? Manman m gen 50 an ladan l. Manman m la, grann mwen la. Ok. Donk, kiyès ki montre w fè sa? Manman w, grann ou? Monchè, non sèlman manman m montre m fè l epi m wè anpil bagay nan dòmi. Men se Letènèl kanmenm ki Ah, ok, nan dòmi. Ok, ok. Donk, kèlkeswa maladi yon moun genyen, ou kapab trete l nòmal? Monchè, depi l di m maladi a, m ap chache yon fèy espesyalman pou li, m ap trete l. Ok, ok. Pa gen mank nan sa. Men ki maladi ou plis trete menm? Monchè, m pa ka di w, paske lè moun nan malad. Ou di w trete pyè nan ren. Yeah, men lè moun nan malad, m fin fè boutèy la pou li, li di m li bon. Ok. Eben, si l di m li bon, sa vle di ke li efikas. Yeah, li efikas. Se sa k fè tou, la charité bien ordonnée commence par soi-même. M toujou fè boutèy la, m bwè l, wi. Ou bwè l. Pa moun ki ka bwè l pase m non. Ok. Men non. Donk se yon boutèy ki kapab kenbe w an sante, kèlkeswa maladi ou genyen. An sante, paske mwen menm m pap ba w manti, depi lè m ap fè l, m poko janm konnen m gen lafyèv, ni enfeksyon. Waw, bon bagay men, bon bagay. Donk konbyen boutèy la vann menm? Non, li pa gen pri. Li pa gen pri? Li pa gen pri, paske sa depan de moun nan. Paske si moun nan pa gen kòb ditou, m ap fè l kado. Sa w di m la a? Ah wi. Sa vle di ou pral ban m yon boutèy la wi. Si moun nan pa gen kòb ditou, m ap fè l kado. Yon boutèy ki bay bann. Toutafè. Kraze kabann. Toutafè. San mank. Ou gen boutèy kraze kabann? Toutafè. Bon, m pral montre w lòt tou. Fè bon zanmi la. M pral montre w lòt tou, fè bon zanmi la. Ki idèm, wi, ki idèm a menm pa wè la. Wow! A yon pye mapou. Sa pa gen parèy. Sa pa gen parèy. Ba wi, se menm bagay. Poukisa gwo boutèy sa bon menm? Menm bagay, sa w wè nan sa e li k nan sa. Ok. Alò, men la ou mete plis alkòl. Li fè rekòmandasyon, yep. Li fè rekòmandasyon, men sa bouchon nan tou, li se yon remèd, se bwa mèdsin. Li bon pou kè, e si moun nan gen pwoblèm respiratwa. Ok. Ok. And then, sa, m pa vle. Konbyen kòb ou vann sa? Boutèy sa, e jan w wè m di w la, sa depann de moun nan. Sa pral depann de moun nan. Ou pa gen yon pri fiks? Non. Paske si moun nan mouri, li pral mouri, yo di se boutèy la koute li, en kòb m ap ba li. W ap ba li l. Ah ben wi. Waw, waw. Se konsa pou fè l. Enben, se bon men. Ki nimewo telefòn pa w si yon moun ta vle rele w? 38 41 80 96. Men e manman m w ap pi jwenn. 38 41? 80 96. 80 96. E manman m, manman m rele Florina Joseph. Ok, ou rele Rive Andre. Depi yo mande manman w pou ou? Wi, men manman m se yon manbo li ye. Yon manbo li ye? K ap travay lontan. Lè m di w manbo a, e pa moun k ap fè mal, k ap fè gwo krim bagay non, li trete anpil moun tou. Men e pa mwen jwèt li ye tou non. Ok, men poukisa ou pa gen telefòn ou menm? Bon, monchè, pa gen telefòn mwen pou plizyè rezon. Papa nèg la konn rele m, lè l rele m se jwèt l ap fè. Papa l tou konn anvi lenche m tou. Yep, li konn anvi m fè fo moman devan m. Lè m di fo moman, nèg la gen dwa konprann ke m se nenpòt moun. Li panse li ka rive l ap fè plis fo moman devan m. Li pa ke ou wè, ou vin ka manman m, ou mande pou mwen, w ap konnen se yon ekip ou mande pou li, epi m pa pral nan kont avè w, paske m pa vin al nan rale kouto, m pa gen zam mwen menm. M pa bezwen al nan fè kout bouji deyò tou, paske avèk fèy yo tou m ka fè sa m vle. Bon, se lanati m fè, se Bondye k ap ban m direksyon an, m pa bezwen al nan goumen a moun. Ki moun ou konnen ki te byen malad epi ou fin vann li boutèy la, aprè sa l geri li vin di w mèsi? Monchè, m pa ka konte. Anpil. De Aken e sou zòn Flaman. Bon, Aken mèt se lakay mwen, Maseyan. Isi tou Fondènèg lakay mwen. Menm Lajovàn tou, ou konprann. Ale Dèriso, men tonbe. Mwen menm se si m konn ale pafwa. Lontan m te konn al Tigwav. Moun yo toujou ban m remèsiman, yo di m yo anfòm. M p ap ka konte konbyen moun ki ban m remèsiman. Enben, se te yon plezi wi, Yves André. Donk, m pa konn si w gen yon dènye mo. Bon, dènye mo m t ap di, m remèsye w paske w aksepte prete m yon vizibilite pou m ka eksprime m. Pa gen pwoblèm. Bon, kanmenm. Donk, anpil moun pral gade videyo sa, yo pral fè kòmann boutèy yo. Kontinye fè sa w ap fè a. Donk, di manman w, anpil moun pral rele w la pou yo mande pou ou menm. Trè byen. Se yon gwo bagay li ye. E m ap ankouraje tout moun yo pou yo bouyi remèd pou yo bwè, pou yo antre nan fèy. Paske lanati, fò nou pa minimize lanati. Letènèl fè yon gwo bagay. Lapli sa k ap tonbe a pa pou jwèt l ap tonbe. Pye bwa yo, y ap pouse, fèy y ap parèt. E w ap wè nenpòt moun ki malad tou, depi yo konn fèy, y ap geri. Ok. Enben, mèsi anpil, frè pa m. Pataje. Alright.